aveugle de naissance. Ses disciples lui firent cette question : Rabbi, qui a péché, cet homme ou ses parents, pour qu'il soit né aveugle ? Jésus répondit : Ce n'est pas que lui ou ses parents aient péché, mais c'est afin que les œuvres de Dieu soient manifestées en lui. Il faut que je fasse, tandis qu'il est jour, les œuvres de celui qui m'a envoyé. La nuit vient où personne ne peut travailler. Pendant que je suis dans le monde, je suis la lumière du monde. Après avoir dit cela, il cracha à terre, il fit de la boue avec sa salive, puis il appliqua cette boue sur les yeux de l'aveugle. Et lui dit : Va et lave-toi au réservoir de Siloé. Entre parenthèses, nom qui signifie envoyé. Il y alla, se lava et s'en retournant, voyant clair. Ses voisins et ceux qui auparavant l'avaient connu comme mendiant disaient : N'est-ce pas là celui qui se tenait assis et qui mendiait ? Les uns disaient : C'est lui. D'autres disaient : Non, mais il lui ressemble. Et lui-même, il disait : C'est moi. Ils lui dirent donc : Comment tes yeux ont-ils été ouverts ? Il répondit : L'homme qu'on appelle Jésus a fait de la boue, a oint mes yeux et m'a dit : Va au réservoir de Siloé et lave-toi. J'y suis allé, je me suis lavé et j'ai recouvré la vue. Chak fwa m li pasaj sa, there's a few truth that is in the scripture that always tickles me. Li toujou fè kè m kontan. The first thing that always that does something to me every time I read the scripture is, if we notice the flow of the scripture, li di, Jezi ap pase, li wè nèg la atè a. Jezi pa pale. But the disciples saw him on the ground, yo wè l atè a k ap mande charite. Automatically, this disciple already tag him, ke sa l ye a, sa l ap travèse a, nan pozisyon li ye a, se sa l fè l ap peye, se merite l merite pou l atè a. Se yon bagay li te di, se yon bagay li te fè, fòk l atè a menm, atè a menm sanble l menm. Because when they see you, they believe that your position is your identity. Yo wè w ap kriye, yo panse dlo nan zye a se idantite w. Yo wè w kòd mare nan zantray, yo di kòd sa se li ki idantite w. Aswè a m vin di w depi w konnen w an règ ak Bondye, si w ap soufri se pa li ki idantite w. Whatever you're going through, that's not your identity. Your identity is what God has already claimed that you are. Whatever you're going through, that's not who you are. Who you are is already written. Yo wè mesye atè a epi otomatikman yo di Jezi. This is what I love about God. And I say this all the time. M renmen lè moun pale m mal. Because sometimes lè moun nan pale w mal, Bondye mache pi vit. Lè moun lonje dwèt sou ou kòmsi ou wè Bondye oblije leve pou l defann non w. Epi Jezi di, no, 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 no. Just because he's right there, menm si w wè l ap soufri, menm si w wè l ap pase mizè, se pa sa l fè l ap peye, se pa merite l merite l la, men l la paske mwen menm Bondye m plase l la. Gon bagay m vle fè nan pozisyon l lan, gon bagay m vle fè nan dlo nan je l la, kòd wè k mare l la, gon bagay, gon mirak mwen vle fè, mwen vle fè parèt glwa pa m nan sa l ap travèse a. Epi Jezi di, Jezi di, Jezi pran labou l krache atè, l pase sou je l. And I love the scripture because gon bagay ki fèt nan tèks la. Anndan yon parantèz, yo mete what, kisa Siloam vle di. Siloe, Siloe vle di anvwaye, to be sent. The first time I read the scripture, I read right over it. And the Holy Spirit says, no, you can't just run right over it. Why do you think it was put there? There's a reason why it was put there. And when I start asking the Holy Spirit to open my eyes so I can see, he told me that sometimes there is a purpose. Your purpose is attached to your struggle. See, sometimes you go through some stuff you don't understand. Chan di pi devan w a konn pouki. Gen dimansyon nan Bondye pou pase yo fò kèk moun choute w. Non, konbyen moun ki avè m la, hein? There is certain depth in God, si w pa kriye, w p ap janm konprann yo. Si moun pa vire do y al kite w, gen dimansyon nan Bondye, ou p ap janm atenn yo, se tande w a tande yo. Gen bagay sa fè m rayi jenerasyon k pa vle soufri a, jenerasyon k pa vle kriye a, jenerasyon k ap mande mirak tout lajounen an. Gen bagay fò Bondye kite w pase yo, epi pou l ka montre w kiyès ou ye. I'm sorry, but we are creating a generation of a bunch of spiritual wimps, a bunch of spiritual punks ki pa dakò kriye, ki pa dakò soufri. Men konnen, there is no elevation without a test. There is no testimony without a test. Gen kote Bondye ap leve w, si w pa pase pa tès la, li pa ka fè w konfyans pou l leve w. See, he was called to be sent, but he could not be sent if he didn't struggle. Si moun pa vire do yo, after Jesus pase tè a nan je l, epi l voye l al lave je l, li tatonnen, tatonnen, epi l lave je l. The Bible says his eyes opened. And then when his eyes opened, this is the funniest thing. See, if it was me, je m ta ouvè, m ta di, Jezi tann mwen wi. Gen kèk moun fò m al regle avè yo. Gen kèk moun ki te choute m pandan m t atè a. Gen kèk moun ki te kraze kwi m pandan m atè a. Gen kèk fanmi ki te voye m jete. Jezi ban m yon minit. Pou m al koresponn, pou m al fè yo wè. E sa w fè m ap delivre fò yo wè. Your purpose is bigger than the show. Ou pa bezwen moun, pa bezwen, gen kote Bondye leve w, ou pa bezwen fè show non, prezans ou sèlman wi. Ala pa Bondye avè w. Gen kote Bondye pase avè w, kanpe w kanpe sèlman, yo wè la manifestation de la gloire de Dieu. Ou pa bezwen pale, m di w, ou pa bezwen ouvè kò w, just poze, chita, chita, epi y ap wè glwa. Konbyen moun k avè m la? Prezans ou sèlman ap montre Bondye glwa. Epi yo foure mesye a, li arive. Kote pastè ye, w anvi preche wi la. The Bible says, pandan ke Jezi fin fè je l ouvè, ses voisins, I need you to see one thing. He had no name. Bartimaeus had a name. He was blind, but he had a name. So there is some connection. If you knew this area, you knew who Bartimaeus was because his son, you know his father, et cetera. This guy had no name. He only had a position. He only had somewhere he had se sa l te ye. Pòv, avèg. He had no name. Sa fè pafwa, m toujou di moun, pa kite moun k ap mete w, k ap idantifye w selon pozisyon w. Paske sa w ap travèse a, se pa sa w ye. M konprann w ap kriye kounye a, men sa w ap pase kounye a, se pa sa w ye. Dlo k nan je w la, se pa sa w ye. Soufrans w ap andire a, se pa sa w ye. The Bible says, vwazen l yo parèt, epi yo wè li sanble. Et ceux qui auparavant l'avaient connu comme mendiant. Se pa yon pèsòn non ki gen santiman. Se pa yon mandyan. Mandyan. Dlo nan je. Wi, mandyan, mandyan. Ti pòv la. Tèt kwòt la. Sa k pa ka pale a. Sa k divòse a. Sa k mari l kite l la. Sa k ansent avan lè a. Sa k pa ka leve tèt li a. Sa legliz rejte a. Y ap wè Bondye avè w wi. Sa k pa ka manje a. Konbyen moun k avè m aswè a? Yo pa konn non, yo sèlman konn sa yo, sa yo tande de ou a. Yo pa bezwen, yo pa enterese avèk non w, yo sèlman enterese ak pozisyon. But God, but God, but God. Mesye parèt, yo te sonje l. Yo di, èske se pa li sa a? Li sanble a nèg ki t ap mande a, wi. Yon diskisyon k mete, ou kwè se li? Ou poko janm wè lè Bondye fin pase w nan moul li, Epi cheve yo kòmanse pouse. Kote moun k ap pale la avè m ap pale? Epi ti koulè yo kòmanse retounen. Tout vye tach strès te met nan figi yo kòmanse disparèt. Èske gen moun k avè m la? Epi kounye a gen kèk moun k ap di, ou kwè se li, ou kwè se ti masis la, ou kwè se ti tonton an, ou kwè se ti nonm nan. Epi pandan y ap diskite antre yo ak lòt, epi parèt nan mitan yo di, non, non, m pa sèlman sanble avè l, se mwen menm menm. Lapè Bondye avè w, wi. Se mwen k t ap kriye a, se mwen yo te rejte a, se mwen k pa t gen non an, se mwen k pa t gen idantite a, se mwen yo pa t konn itit. Lapè Bondye avè w, se mwen yo te rejte a. Mwen rankontre ak yon nonm yo rele Jezi. Men sa l fè, men sa l fè. I'm done, I'm done, I'm done, I'm done, I'm done. I need to say this real quick. But m fini, m fini, m fini. M fini, m fini, I promise you I'm done. The Bible says, mesye anndan tanp yo ki wè misye, paske l pa janm chita. He's jumping, he's telling everybody. Whoever's listening, he just want to tell his story. E sa nou pa konprann nan jenerasyon sa. Daprè yo di moun mwatye 4 vèsè 10. Mwatye 4 vèsè 10 se pa li ki evanjelizasyon. Evanjelizasyon is your story. Lapè Bondye avè w. Pa di m sa Jezi ye, montre m sa l ye nan ou. Pa di m sa l ka fè, sa l fè 2000 an de sa. Montre m sa l fè nan ou the last 10 years, the last 5 years. Tell me your testimony. What he pulled you out of. Sa kay li kraze pou ou. Doktè nou Matye 4 vin montre. Montre m sa l ye nan ou. I promise you I'm done. Mesye a, mesye nan tanp yo parèt, epi yo di misye, y al nan fanmi misye, di, tell your son to shut his mouth. Don't come in here with this Jesus stuff. N ap mete misye deyò, wi. N ap mete misye deyò avèk bagay sa. Paske Jezi se yon fo pwofèt. Jezi rann son bagay. Epi, this is the part I'm gonna say and I'm gonna done. Brother Kenvy, I am done. This is what the man says. Well, I didn't go to theological school, so I don't have a degree in angeloloji, konbyen moun k avè m la? Eskatoloji, konbyen moun k avè m la? Tout lòt logos ki egziste yo, I didn't learn anything. See, I am not, m pa yon teyolojyen. But the only loji m konnen, se ke m te avèk. Sa m ka di, when people, ou bezwen konn vèsè avan w al preche. On sèl loji m ta renmen w konnen, èske w te avèk wi? Èske w wè wi? Preach that. Kòman w ka fè sa? Èske w te gen dlo nan je? Wi. Èske dlo nan je w seche? Preach that. Lapè Bondye avè w. Èske peche t ap peze w? Èske Jezi delivre w? Yes, preach that. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w, wi. Lè w pa t gen non an, èske Bondye ba w non? Yes, preach that. Lapè Bondye avè w. Lè moun voye w jete, èske Bondye repare w? Yes, preach that. So for those ke Bondye fè anpil pou ou. For those ke Bondye repare. Pou moun Bondye kraze sèkèy pou ou. I want you to stand on your feet right now. Nou pral fè fòm bòdè la, ou tande. Leve men w di alelouya! M pa panse sa sou, m pa panse sa pou pran fòs ou. Sonje kote Bondye pase avè w. Kriye alelouya! One more time, one more time, shout hallelujah! Hallelujah! Vive le sang de Jésus! Konbyen moun ki reyalize Bondye merite plis ke sa? Se li sèl, se li sèl, se li sèl. Ladies and gentlemen.